Mwen la, e n ap clean sa pou tout fanatik Oyè Show, pou tout moun ki renmen nou. Antouka, tankou dosye Rejin, Rejin Calvaire, m wè ki yon videyo, o wi l te ba Jimmy kòb. E n ap clean sa rapid. N ap clean sa rapid, nou p ap rete sou li. Tankou Rejin Calvaire, Rejin Calvaire, yon masisi ki deklare l te ban m kòb. Antouka, Rejin Calvaire, ou pa t ban m kòb. Oke? M pa t nan fè masisi avè w, e ou pa t konn rale fo zozo sou mwen. Antouka, m pa t nan fè masisi avè w. M te ede w kòm yon nèg ki renmen ede atis. Oke? Korije djòl ou l ap jape pou w ka fè moun al gade w pandan se mwen k ap mennen, ou panse w ka blaze, ou ka ranse avè m. Ou se grenn nèg. Ban m ranje chemiz mwen, paske m pral pale avèk yon masisi. Rejin Masisi, m pral pale avè w la. E m te antere w deja, m pa konn pral nan pale avè w ankò. Men n ap clean, yon bagay n ap clean, n ap clean tèt nou pou n pale avèk Rejin Masisi. Reginald tande byen sa m pral di a la. Ou se grenn nèg, ou t ap fè mizik met tanbou pou ou for free. Gratis. M pa pran goud nan men w e m pa rete nan zòn ou rete a. M ap soti Miami. E nòmal m met gaz nan machin mwen. Fòk ou ban m kòb gaz m al lakay mwen. M pa fè sa pou ou sèlman. M kwè m fè l pou Kenny, m fè l pou Ralph Fenelas. M vin jwe tanbou, m di a mesye, m konnen, m konn biznis lan m ladann tou. M konnen pa gen kòb k ap fèt vre. Brother, m pa ka sot Miami ou West Palm Beach. Kounya la m pral met gaz nan machin mwen, m pral jwe tanbou pou ou kiyès ou ye? Atis ou ye ou konnen w? Michael Jackson ou ye? Ou nan biznis moun pa konnen w, m rann ou sèvis. Kounya w gen foli frekan, ou ka blaze, bon nan kisa w pral blaze m nan la? M konn rele w m di w m grangou. M kwè si m te rele w m grangou, ou te ka blaze Jimmy Danger. Ah misye tou ap mande m, oh wi misye tou grangou, la ou te ka blaze m. Men si m met tanbou pou ou, pou ta peye m, m gade w m di ah, m konn mizik ou pa ale okenn kote. M met tanbou pou ou gratis. Men atis, si m peye gaz met nan machin mwen, ou pa fanm mwen, m pa konn koupe w, m pa nan masisi. Sèl si m t ap koupe w m masisi, m te ka koupe w. Epi m vin jwe tanbou pou ou gratis. Bon m pa konn koupe w m pa masisi. M wè yon videyo sou TikTok k ap mache, oh Reginald ban m 40 dola. Nan kisa misye ban m 40 dola? M kwè si misye ap pale, m kwè misye ban m kòb gaz, m full machin mwen, m tounen lakay mwen. M pa dwe tanbou gratis atis. Ou pa t montre m jwe tanbou. M ba w respè kòm yon atis. M fè l pou Kenny Demangle. Album Favonay w ap wè se Jimmy Danger ki jwe l. Ke Ralph la, ke Ralph la, w ap wè Kenny kite mizik pou m jwe. Gen mizik pou m jwe. W ap wè mizik hot tempo yo e mwen ki jwe yo. W ap wè nèg yo renmen lè m jwe mizik sa yo. M pa fè l pou kòb mesye. M pa fè l pou kòb mesye. Lè m wè Reginald kòmsi, lè m wè Regine gen foli frekan. Sa vle di brother, al ranse a masisi parèy ou, al ranse a Lova Mix. M pa t janm nan klan avè w, m pa t janm ap souke bounda. M pa t janm ap souke bounda avè w. M pa gen anyen avè w but ou se yon ti vakabon, ti chantè ekspire, a laj ou, menm New York ou pa jwe. M pa gen anyen avè w. Ou se yon nèg m antere m fini. Men mwen lè w ap pale kòmsi, kòmsi se yon nèg ki t ap mande w kòb. M pa mande w kòb atis. M wè w, m di a monchè, a monchè, nou nan chat n ap ranse, pa peye m ban m kòb gaz. M fè l pou tout moun. M konnen n pa ka peye m. Pou m jwe yon tanbou pou w kote w ap ka peye m. M jwe yon tanbou pou w gratis, m pa bezwen kòb nan men w. Ou se yon atis ki sou chat avè m, k ap joure avè m chak jou. M rann ou sèvis. Men m sezi lè w di bagay sa yo. M sezi lè w di bagay sa yo. Pou kounye la pou w popilè oubyen kòmsi pou moun ka gade w? Lè w ap di kòmsi ou ba Jimmy Danger 40 dola. Wi m ba ou dwe m sa. M vin met tanbou pou ou. M pa konn fè masisi avè w. Jimmy Danger pa vin fè masisi avè w. Ou dwe m sa. M met tanbou pou ou. Gratis. E m di w sa djòl ou. Lè w pral peye m di a monchè pa fè sa Regi monchè. Ou ta pral pran kòb nan men w. Ki kòb mwen? E pa sèl pou m fè l. M fè l pou anpil moun nan etchenmay la. Don Polo k mouri la. M jwe nenpòt 8 a 8 a 5 mizik pou Don Polo nan studio. M di a monchè. M pa benyen kòb nan men w monchè. M konnen sou etchenmay tèt anba. M konnen sou etchenmay blofè. Konbyen kòb ou fè a mizik la? Mika Jean Paul. Men lè m wè nèg sa yo gen foli frekan, lè m wè nèg sa yo gen foli ap ranse kòmsi yo ka rabese Jimmy Danger, mesye m konn mande nou mesye. Si m te konn mande nou mesye, m t ap gentan fè moun mwen isi a deja. Si m te konn mande nou lè m grangou, m t ap gentan fè moun mwen isi a deja mesye. Nou konn sa deja mesye. Kilè Ayisyen gen sekrè konsa? Si m te konn mande nou la, m t ap gentan fè m wont deja isi a, imilye m. Paske m ap mennen. M t ap gentan fè moun mwen. Mesye m rann nou sèvis, m rann nou nèt. Afè bagay kòmsi 40 dola, Reginald pa t ban m kòb. M al met tanbou pou li, se yon mizik ki rele 50 50. M di misye m pa gen kòb nan men w, ban m gaz. Prensip, m pa konn fè masisi avè w. M pa konn fè masisi avè w. Kounye a m t ap moute kite Miami, m pral West Palm Beach, nan Best Definition Studio, m pral met tanbou pou ou for free. Kòmsi pou Reginald, kisa k Reginald la? Kisa w fè pase m? Kote w jwe pase m? A laj Reginald, menm New York li pa jwe non. A laj Reginald menm New York li pa jwe. Menm la Miami pou pi piti Reginald pa jwe non. Bon kounye a m pral nan kont a Reginald. Reginald m di w sa deja atis. Si w gen foli fè bif, mwen m di w sa deja, m te antere w deja, e m pap janm gen foli fè bif avè w ankò. M te antere w deja. Ou mèt jape, joure, di sa w vle. E pou moun mwen k ap voye videyo sa ban mwen, m pale de videyo sa. M te rann ou sèvis, ou met gaz nan machin mwen, ou pa t fè m kado. Lè m grangou m pa konn rele w. Ok? Korije djòl ou lè w ap ranse. Al ranse a Love Amix. E li k t konn ap gouye sou mizik Florence menm jan avèw. Souke bounda w vire bounda w ap gouye. Al ranse a Love Amix pa ranse avèm. Ok. M te jwe mizik pou w peye m ou met gaz nan machin mwen. Ok brother. Ou pa fèm kado. Pa ranse pa ranse a sa. Anpil moun ap voye ban mwen kote wap jape a djòl ou pa fè sa. Fwote djòl nou talè tanbou a. Pa janm ranse avèm. Ok brother. Ou peyem. Ou mete gaz ou pa peyem tou. M te di w pa ka peyem. M di w mete gaz nan machin mwen. Ti vagabon chen sal.